Yo, ou serye wi? M pa janm di w lafanmi. M janm di w la. Chavàn, papa. Yo, pa nan sa, men sa w konnen k rive m. Sa k pase, pa la. Yo, ou konnen yè, men. M al dòmi kay yon fanm, men. Manzè mete m deyò a 10 zè di maten paske m dòmi twò lèd. Talè, pa di fanm nan pa. Manzè mete w deyò a 10 zè di maten. Sa w fè ou menm? Sa w vle m fè? Kounye a yè swa, men, m al lakay la. Pandan m ap dòmi, m leve tou dousman, san m pa fè bri, men. M leve tou dousman. Pandan m ap dòmi, m leve tou dousman, m chita, m ap gade mwen menm k ap dòmi pou m wè si m dòmi lèd vre menm. Talè, kòman? Ou leve tou dousman, w ap gade ou menm k ap dòmi si w wè si w dòmi lèd. Sa w te ka fè ankò? Zanmi, mèsi frè m. Mèsi. Oh! Wi, yo, pandan w ap pale de sa, papa, se konn sa k rive m jodi a, frè m. Baz, maten an m leve menm avèk manman m. Ou konnen, nou pral legliz bagay sa yo. Kounya la, dabitid manman m toujou fè chokola le maten e mwen toujou voye achte pen pou li. Kounya li ban m 20 dola, li di yo gentan desann pi ba al pran 20 dola pen rale pou li. Kounya, yo, m pa menm ezite, m pap, m desann anba, m al dèyè pen an. O, vini m vini, m pran pen an, m mete sou floska lakay la ba li. Kounya m antre anndan, m al met rad, o, o, frè m, baz. Lè m fè yon ti sot deyò a, chache pen m pa ka wè pen. Pou mwen, ou konnen gen sourit lakay la. M panse se sourit ki pran pen an, baz. Men sa pa nan, sa pa nan enstriksyon m menm. Men, pandan m fè yon kou dèyè baz nan salon an, m wè pen an k ap rale zanmi. Pen an tèlman rale l leve l mache. Li mache? Wi, pen an tèlman rale l leve l mache. Si m pa kouri pran pen an, m fann li met m anba ladan l bay m yon moso, baz, pen an ta pral jwenn machann nan. M pa janm di la frè m. E pa pen sa menn, yon ti bebe bò lakay la. Ti bebe sa li fin fèt sou on mwa, li leve l mache, li kouri. E jakmèl y al kenbe li. Jakmèl y al kenbe li. Sa w gen la menm? Baz, pou sèvi ti bebe an ki tonbe nan je m la wi. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman w bay la.